Hey zanmi kòman w ye? Non pa m se Doktè André Carl Rodolphe. Mwen vin pale w un peu de Covid 19 coronavirus. Coronavirus oubyen Covid 19 se yon viris ki trè mòtèl ki ap ravaje mond lan. Li prezante sou fòm yon maladi ki trè atrapant e youn nan mwayen ou kapab itilize pou kapab evite kontamine tèt ou se lè ou lave men w regilyèman, ou byen lave men w, epi ou evite mete men w nan bouch, nan nen avèk nan zye w, ou evite foul moun, ou bay tout moun 3 pa de distans. Aprè sa, ou itilize mask de pwoteksyon. Epi swiv konsèy otorite ki konsène yo. Pa bliye, pye kout pran devan. M pap bay, m pap pran. Ansanm ann kwape kowona. Hey! Zanmi, rete lakay ou, pa sòti.